Monchè o, m pase la, m panse m ta wè moun yo sou plas la, pa gen okenn moun non mezanmi. Tèt chaje. Epi misye menm ou egare misye ye wi mesye. Nèg la konnen ke li banm regle yon bagay pou li, li panse m te pral kouri bal rezilta san ke li pa banm kòb mwen. Se banm lajan mwen, banm rès kòb mwen epi konsa m ap baw rezilta, e pa konsa non. Bon lajan m nan men nèg la pou nèg la banm rès lajan li konnen kòb mwen pou l ban mwen. L ap fòse m pou m bal rezilta. M ka baw rezilta, bon rezilta w la, m ap ba ou l. E mwen rès lajan mwen. Mesye antouka mesye, gade kòman m ap panse a madanm nan mezanmi, m panse a madanm nan anpil wi. M pa ka bliye, m pa ka bliye fanm nan non men m panse avè l twòp. Depi fanm nan fin ale a la m pa janm wè l non mesye. Kèt. Wouch, m al fè yon ti poze la m wè si pa gen kèk moun k ap pase nan zòn nan la. Menm dyalòg m ap pran avè l. Bon, bon mesye. Eyy, pwoblèm wi nan peyi sa. Ey men! Sony w ap pale pou kont ou konsa? Ey, sa k pase w menm? Oh. Ah! Mwen ap pale pou kont ou, sanble w se yon nèg ki gen pwoblèm wi. Ou konnen m jan w pale, jan w pale sou mwen, ou kwè w se yon moun ou rekonèt? Non monchè, m pa rekonèt ou men nan jan m wè w la, ou sanble ansanm avèk yon nèg fanm kite. Sa, sa respekte tande papa, sa w konnen bagay sa w ap pale a la, sa w konnen? Ah, monchè, yon timoun ou ye? Monchè, depi m wè w la la, m gentan wè w sanble avèk nèg fanm kite paske ou menm jan ansanm avèk yon patwon m gen lakay la la wi. Men pitit, tout tann dat w ap fè m mache la menm. Kote w prale? Yon moun vin tann la wi cheri. M pa t vle vin la pou kò m, m te oblije rele w pou te vin ansanm avè m. M ap rele moun nan pou l ka vin jwenn mwen la. Dakò? M ap rele ti dam nan epi pou l ka vin jwenn mwen la, sa w panse? Rele l. Ok, sa pran la. Alo? Alo, madanm. Kòman w ye? M anfòm, m poze m trankil mwen. Gade, m nan riyèl ki nan Alberto Santos la, rive sou mwen, tande. Enben ok, kounye a m ap tann ou wi touswit. Dakò cheri. Antouka m rele l, m ap tann li rive sou mwen. Patwon ou lakay, ki patwon sa? Yon patwon m gen lakay la sou mizè l ap pase wi. Sa patwon ou gen l ap pase mizè a? Monchè, patwon sa nèg mwen li gon fanm. Fanm sa nèg mwen li pran kouzen li vin met anndan kay la, menm kote patwon an fè konnen se kouzen li fanm epi poutan se nèg li. L ap plimen sou patwon. Jan w ap pale la, ou konnen gon bagay ou vle di, ou konnen kèk bagay? Ah monchè m pa bezwen di w, pase m gentan wè se yon fanm. Monchè, fanm ou nou pa bezwen konnen. Fanm ou an, ale wè se lòt nèg k ap plimen. Sa misye ap di konsa? Wi monchè. Monchè deplase la tande papa. Jan w ap pale a genlè kòmsi dire se yon moun ou konnen w ap vin pale de li. Se yon lòt fanm, se yon lòt nèg fanm ou an jwenn ou. Kounya la ale wè. Kouman lòt nèg la jwenn nan? Yon lòt nèg la jwenn menm. Ale wè kounya la l anndan bwa wi. Ah monchè, deplase la, deplase la papa, deplase la. Ayayay. Deplase la tande papa. Kriye mesye. Si w ale m bat ou la, m ap bat ou la wi si w pa deplase. Monchè y ap deplimen l nèt. Monchè deplase devan m non papa. Deplase devan m non y ap bat ou a. Gade kouman w sou moun mesye. E pa m rekonèt ou non. Li vin nan kont ou, ou madanm ou se menm jan patwon. Ki bagay radòt misye ap vin pale m nan la? Monchè fè respè w tande papa. Lè jou misye kontre avè m li ta di m radòt sa, te kwè l ap jwenn avè m. M byen poze m la, m panse se yon moun serye nèg la konnen yon moun li konnen l ap pale wi. L ap vin di w wi madanm ou menm jan ak patwon an. Ki ban m konn patwon l ap pale a? M pa konn menm konn patwon an l ap pale a non. Chè oo. M ap rete tann li paske m gentan rele l, m wè l poko rive sou mwen toujou. M ap ret tann li, sa w panse? M ap ret tann li. Ok cheri. Ah, men li vre. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M anfòm, m poze m, w ap fè bèl moun. M ap prezante w zanmi m, Nayou. Sofia. Prezantasyon, sa va pase. Ok, bonswa. Se Sofia. Bon, m rele w la pou yon lòt bagay. Pou bagay de moun nan te di m pale ansanm avè l la. Bon, m pale ansanm avèk moun nan, moun nan di m konsa, ah, bagay la vrèman konplike. Paske misye vrèman pa gen tan nan moman an. M te chèche wè l, m pale ansanm avè l. Men li di m konsa, se lè li stad kote l ye a, l ap rele m, e mwen menm m ap di men ki kote l ye, pou l ka rive pran m. Aprè sa, sa w regle menm? Lè misye stad epi m ap fè w, m ap ba w yon kòl, epi w ap vin jwenn mwen kote misye ye a, epi pou m ka fè konesans ansanm avè l. Ah, ok, dakò. M ap rete tann. Enben ok, p ap gen pwoblèm non. Dakò. Enben, m ap tou ale wi, m pa konn pou. Enben ok, men ou menm tou. Enben ok, dakò. M ale a ti zanmi m nan. Dakò. Dakò cheri, pòte w byen. Ou menm tou. Monchè baz men sa w konnen t genyen menn. Depi avanyè map chache w menn m pa janm ka jwenn ou. Jodi a la e Bondye t fè m jwenn ou la wi menn. Bon, ou konnen, mwen la pou ou tou. Paske ou ban m fè yon sèvis pou ou, fò m chache avè w, mwen jwenn avè w kanmenm. Bon, e Bondye pou ou pou te jwenn avè m, ou jwenn avè m kanmenm wi. Monchè sa w konnen bagay la m vin pran nan men w la wi menn. Kisa l ye la? Bagay yo m te ba w fè m mwen an, sèvis la m te ba w bay pou mwen an wi. Non men tout bagay yo prè wi. Tou senpleman rès kòb la, se pou bay li la. Monchè, e pa fòt nèg menn. Tout moun tcheke menn, tout chèche m chèche, tout kote m voye kò m agoch adwat menn. M pa janm jwenn anyen menn. Non men m pa ka fè anyen tou non. Ah monchè ou ka fè yon jan jere m bagay la menn. E gason a gason. M te deja pale w baz, m te deja pale w, mwen te di w konsa vin a rès kòb ou bagay. Paske ou ban m fè yon sèvis pou ou, mwen travay kont travay mwen. M fè tout sakrifis pou mwen baz mwen m pale avè w menn. Men mwen menm ou te ka nan sitiyasyon an tou mwen menm m jere w. Konprann sa m di w la menn. Non m konnen m te ka nan sitiyasyon an tou. M konnen m te ka nan sitiyasyon an men se yon bagay ou ban m fè, ou te ban m yon pati kòb mwen di w konsa tout fwa ke m fin regle bagay yo pou ou, men sèvis ou, ban m kòb mwen, men sèvis ou. Mwen menm konprann men m pale avè w, ou ka konprann mwen tou, ou konprann sa m di w la menn. Dayè, gade, bon men sa k pi mal la, ou pa ka mete m cho, paske ou bouke mete m cho, ou bouke mete m cho bagay la. M konnen menn, bon, Dat ou ap mete m cho pou li, m fè sakrifis mwen pou m ba w sèvis. A men ok, m pa gen pwoblèm, nèk ke moutre m, kite m wè bagay la sèlman. Non monchè, m pa ka moutre w li, a men se pou sa m pa ka moutre w li non, ou oblije bay rès, wi ou oblije bay rès kòb la pou m moutre w bagay yo men. Monchè, tout mouvman m fè, tout kote m tcheke men m pa ka jwenn kòb la non. Tout zanmi, tout pòt m frape m pa jwenn kòb la non. Non, ou pa ka jwenn rezilta non. Ou pa ka jwenn rezilta, bagay ou prè deja. Sa vle di w kite m ale zanmi, ou pa kite m wè bagay la baz mwen. Non, bon, se pa mwen menm, bagay ou prè deja. Se te mwen m te ka jere w wi menn. W ap foure men nan pòch, men ni. Ou pa wè men pòch mwen menn, m pa gen telefòn nan pòch mwen, m pa gen anyen non menn. Zanmi m, m oblije pa ka fè anyen pou ou. Paske ou ban m fon bagay pou ou, m gentan fini avè dosye a. Bon, ok, mèt ban m gad de twa nan foto senpleman epi m ap satisfè menn. Oh, m pa ka moutre w, m pa ka moutre w paske pou gen rezilta sa nan men w, fò w peye. Sa. E kòb la pou m ba ou? Wi, e kòb la pou m bay. Ou kap ban mwen kredi menn? Non m pa kredi. Ah men mèsi anpil wi frè m, m pat panse se yon nèg konsa w te ye non. Non men pa mèsi non papa, ou ban m fon bagay. Ou pap jwenn mwen ankò menn, ou pap jwenn mwen ankò menn. Se pa pap jwenn ankò, ou ban m fon bagay pou ou, mwen di w rezilta w, rezilta w prè, rezilta w prè. Enben ale ou mèt, ale menn. Men kenbe foto yo nan men w, kenbe yo nan men w. Men se men sa k pwoblèm nan. Nèg la ba w fon bagay pou ou, mwen fin fè bagay la pou ou. Ou te ban m anpe kòb. M ka konprann ou te ban m anpe kòb se vre, men sèvis ou la. Nèg la konprann gen yon egare. Mi atò, atò pou m ta rale telefòn mwen la pou m montre nèg la bagay sa yo la. Non monchè, m pa ka montre misye. Misye sipoze ban m kòb la epi mwen montre li. M gentan fè tout sa m ka fè pou li. M pa ka rete tou non. La li mwen, m t ap rete mwen. M te deja nan wout mwen. Everything you know is in your mind. Bon, fon ti kanpe la pou nou pale, pou nou ka separe. Wi, madanm, ban m di w non. Anhen, di m non. Di m èske m mèt men ak ti gason an non. Èske w renmen ansanm, si w renmen cheri, pran chans ou. Dakò. Si w renmen pran chans ou. Se sa m te ka di w. Èske w renmen? Non, men ou konnen. Ah, toujou ap konnen. Ou renmen, ou renmen. Ou pa ban m verite a, ou genlè byen renmen misye. Wi, men ou konnen. Anben. Fè ti kapris. Anben, ok. Si w renmen misye, eseye pran chans ou pou wè. Dakò? Anben. Konnen bon, m pap rete non. M ale, m ap ba w nouvèl, m ap Enben ok cheri, n ap tou fè menm kote, n ap separe la, sa w panse? Ok. Ok. Are you all my personal dreams? Kèt men. Pa pou dat ti te di a mete m kanpe la non men li rele m li di l gen bezwen m men m gen afè m pou m al regle men li mete m kanpe la pa janm vini men antouka ban m fon 3 minit kanpe la pou m wè si l ap vini toujou men si l pa vini la m ale m pa gen tan a pèdi men m gen lòt bagay pou m al fè men. Bonswa. Bonswa. Anfòm. Mwen byen. Pa pou dat ou mete m kanpe la m ap tann ou, m fè plis ke 15 minit la m pa janm wè w vini. Non, e pa fòt mwen non, m te fè ti okipe, sa fè m poko rive. Pale non. Bon, fò w vin la epi m ka fè ti pale wi, men jan m wè w kanpe la, genlè w pap menm tande m. Kèt, deja fè pakèt tan m ap tann ou la, m gon bagay m pral regle, m pap ka gentan pale jodi a non, paske m vrèman okipe la, m gon bagay trè enpòtan pou m al regle la. Epi ou mèt ale, m pwomèt ou m ap rele w. Kòm ou fè m wont. Non, mwen pa fè wont non, m ap rele w, ou mèt ale, m ap rele w pita. Ebyen dakò, m ap tann apèl ou. Dakò. Ou pa fè ti bo m mwen. Non, m pap kapab. Jodi a se jodi a m pral wè si Kiki bon nèg vre menn. M gon plan m fè la. M pral, m ap kanpe la m konnen jodi ti misye pa ka pa pase la menm. M pral di l bezwen 3000 riyal la pou m voye ba manman m ki malad. Si l pa ka ban m 3000 riyal sa la m pa ka fè anyen pou li. Li menm k ap wè l. Men kòm m konnen se yon bon nèg misye m pa konnen èske l ap ban mwen. Antouka si misye pase tès sa dènye tès sa bon. Lòt nèg yo, nèg m tande epi ap bay kout ti bèt ansanm avèk Maxo sa. Nèg sa yo, mwen konn sa m ap fè yo. Ban m poze m la pou m wè kilè Kiki ap pase la men. Oh, pastè. Oh, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt menn? Poze menn. Ou anfòm menn? Monchè, okontrè ou menm m t ap veye la, m konnen ou pa ka pa pase la menn, m di ban m poze la. Sa k gen menn, sa k pase menn? Monchè, ou konnen, fwa dènyè menn, ou konnen m te sou preskripsyon doktè men. Jis, bagay la vin yon ti jan plis konplike nan menm la. Sa k pase menm? Yo, apèn telefòn mwen soti la menm yo rele m menm, yo di m yon bagay ki pase, m malad Ayiti a la frè m. Epi mwen menm tou pa gon way nan menm la pou m ta voye ale. M pa konnen si m ta jwenn 3 mil real mete nan menm jis pou m te ka voye l ale men. Monchè, ban m di w menm, sa pa t ap yon pwoblèm pou mwen, paske m konnen w p ap travay, ou konn sa m di w la. Yo, sa w ye nan p ap travay mwen menm. M mande w prete yon bagay menn, si w ap kapab di w ap kapab menn, si w pa kapab tou di w pa kapab menn. Ou pa bezwen. Travay, sa w ye nan p ap travay mwen menm. Ban m di w menn, ou pa bezwen pou di fache, ou konn sa m di w la. Lè m di w p ap travay, sa vle di ke m gentan konnen w p ap travay, sa vle di ke m pa ka prete w, ou konn sa m di w la. Jis si m byen ansanm avèk ou, ou konn sa m di w la, jis si w p ap travay, mwen k ap travay, m sipoze ke w, ou konn sa m di w la, ban m ki byen ou ka fè pou mwen pou mwen. Ah, ok, ok. M ap di w sa menn, pou le moman la, m pa gen kòb la. M fò m ta montre pòch mwen vid, ou konn sa m di w la. Pa gen pwoblèm non men. M pa gen kòb la. Men monchè, m gon kòb m ap jwenn la menn, nan semèn nan la menn. Jis m pa konnen menm kòman w ka fè pou rele yo pou di yo konsa ke e w ap jwenn kòb la, konn sa m di w la. Fò fè m kòb sa la menn chè menn. M ap fè w jwenn li pou w ka. Yo, lè m la menn, bagay la te ban m anpil pwoblèm menn. Imajine w nan peyi etranje, aprè nou di manman w malad menn, ou pa ka jwenn way pou voye Ayiti menn. Pa bay tèt ou pwoblèm. Yon manman sa w poto mitan menn. Mwen m gen manman tou, konn sa m di w la menn. Jis m ap jere w menn epi ou gade kisa w ka fè. Yo, ebyen, ban m ale menn, m pral rele moun yo pou m fè yo, pou m di yo nan semèn nan la menn. Non men pa gen pwoblèm non. Byen pa gen cho non menn. Anben ale non menn. Anpil respè pou ou Richie. Respè menn. Ya. Dakò menn. Shit menn. Rele l nèt wi menn. Depi lè m rankontre avèk misye, li nèt byen sa m fè a menn. Byen an tounen yon frèt pou mwen wi menn. Depi lè m rankontre avèk misye menn. Se kòmsi se mwen misye pran pou tout bil li nèt. Tèt chaje menn. Chak jou m wè lòt jou m on ti 25 riyal m gen sèlman pou m achte yon bagay. Misye pran. M oblije pase grangou. Men kounye a ankò la menn, tout fason, m gen manman tou menn, fò m te ka jere misye menn. M te ka, m ap jere l. M pa ka fè sa non, m te gentan di nèg la m ap jere l. M ap jere misye menn. Ale! Kèt mesye, se ki sa mesye nèg ap di pou m kidnape a? Gad jan nèg bon nèg mesye. Lòt jou miche, m di m bezwen kòb menn miche ban mwen l. Gade jodi a m di m ap pase miche yon dènye tès menn. M di m bezwen 3000 riyal, an ouvè bouch nèg la di l ap ban mwen l. Antouka nèg sa yo ki di m kidnape Kiki a monchè, nèg yo, ke yo te di m poukisa, ke yo pa di m poukisa mèt la, nèg yo gen ansanm avè m menm. M pa gen pwoblèm kounye a m pral al tcheke nèg yo la, pou nèg yo degaje ban m kòb mwen. Paske m ap travay dat tan sa. M te di nèg yo ke misyon an fèt, ke misyon an pa fèt, fò nèg yo degaje ban m kòb mwen. Antouka, m al tcheke nèg yo men. Are you all my personal dreams? Anfòm wi. Anfòm. Bon baz men sa w konnen menn, pou afè de bagay la baz ou te di ou tap moutre m nan, m fè plizyè vwayaj dèyè w ou pa janm moutre m bagay la menn. Jodi a nèg konn sa k pase, jodi a fò w moutre m bagay la pase m pot lajan nan pou ou. Monchè, ou di m ou pot lajan nan pou mwen, e pa konsa bagay la ye non baz. Kòman la nèg, e pa yon sèvis m te ba w bay mwen menn. Non, koute, koute, koute m ap pale avè w. Ou ban m fè yon bagay pou ou, kòb ou ki men nan men w, ou pa janm ban m kòb la. Epi ou vle pou m moutre w bagay. Kijan m pral moutre w bagay la? Non, e pa sa baz. Si m te ba w fè yon bagay mwen, e pa si m te bezwen, m te gentan kòmanse peye w davans, m te gentan ba w, m te gentan envesti kòb pou bagay la. Si m pa t ap fè l, m pa t ap envesti kòb, dèske m pa t ko ba w rès kòb la, paske m pa t ko genyen l menm. Monchè baz, se kòb ou bay. Ou bay fè yon sèvis pou ou, se travay ou ban m fè pou ou, m fè yon travay pou ou, ou bay anpe kòb, rès kòb ret nan men w. Se bay lajan. Sa w di la nèg, e pa sa k esansyèl pou mwen non. Monchè, se bay lajan, men sèvis ou. Si m te envesti yon pe lajan, e pa si m te bezwen bagay la. Monchè, ou poko. E pa si m te bezwen bagay la, sa fè m te envesti. Pou mwen ou poko ap pale la. Daprè pou mwen ou poko ap pale. Paske kòb ou ki men nan men w w ap pale. Si se kòb ou pote, pote kòb la vini epi mwen fè sèvis ou. Menm pote kòb ou ba ou nèg, sa pou fè a, sa nan ki reyalite mwen pou fè a, montre m, ban m sèvis mwen, men lajan men. Enben, fò m konte l avan wi papa, fò m konte l avan m ba w. Anben sa vle di ou pa fè m konfyans nèg? Anben, depi ou wè ou di m pa fè konfyans, m pa benyen konte, m pa benyen konte li? Konte l, mèt konte l. Si w di m pa konte li, si w di m pa konte li, m pa benyen konte, si m pa konte li. Bon, kòm ou di mwen, ou di mwen pa konte li, m pa kwè m ta bezwen, m pa bezwen konte li. Non monchè, ou soti ou pa fè m konfyans menn. Non. Ou pa fè m konfyans. Antouka, antouka, m pa bezwen konte l. M pa bezwen konte l. M pa konnen kounye a la, men lajan w nan men w. Lajan w nan men w, degaje w ban m sèvis. Ou pot kòb la pou mwen. Anplis se konsa wi, si w bezwen yon sèvis nan men yon moun, se bay lajan w, yo ba w sèvis. Se konsa travay la ye. Travay la pa fèt konsa. Ou ban m travay pou ou, m ap travay pou ou. Se bay lajan. A menm ba lajan nèg, degaje w montre m foto yo menn. Te m degaje m pou m wè si m a montre w, m a montre w sa k pase a, pase, ou konprann? Pa gen afè bagay pou n ap touye tèt la, ban m degaje mwen pou m wè ki kote m a montre w. Kòm ou te di mwen, kòm ou te di mwen moun sa a, se, ou pa di m sa, men kiyès moun sa a? Ou te di m moun sa a se, Moun sa a se madanm mwen a kouzen? Ou te di kouzen madanm ou? Oh!